Milove! Oh, Milove, kòman w ye cheri? Mwen pa janm wè w. Oh, mwen la bebe, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Wi, vin chita. Pa prese non, pase wè w, paske depi aprè nou pa wè. Chita la non pou. Pitit, epa m pa janm wè w menm sista. Pitit, ou konnen mwen la wi, m poze m, e ou menm, sa w fè menm? Mwen la wi madanm pitit, m la. Mari m kite m, mari m kite kay la. Oh, kòman sa? Ou serye? Li kite kay la wi. Sa k fè l kite kay la? Ou kwè poutèt bagay sa ou t ap di l la ki fè l kite kay la? Poutèt sa. Oh, men jan m wè misye a, m pa wè misye sanble yon moun pou sa. Poutèt sa senpleman l kite kay la sè m. M pa janm ri l. Li pa janm rele m nan telefòn. Menm bay pitit la l pa voye. Kòman sa? M pa wè misye sanble yon moun pou sa, menm pitit li pou l pa okipe. Ki ti pwoblèm nou gen la a? Li pa t ka rezoud, li oblije kite kay la? M oblije la pitit pou sa w konnen m te di w lan pitit, e poutèt sa l kite kay la. Men m p ap rete non, m p ap tèlman rete, se yon bagay m pral achte deyò a la. Lè m tounen n ap wè. Kòm ou p ap rete kòkòt, ou mèt ale, m ap pral pale avèk mesye a, m ap rele l nan telefòn pou m pale avè l, paske senp bagay sa a nou pa ka chwazi kite konsa. An palan de sa, ou pa sonje papa w, Ania? Wi, mwen sonje papa m wi. L ap vini, bebe, l ap vini. L ap vini. Espere ke papa w ap tounen nan kay la. Oke? Wi. Ebyen sista m ale wi, m panse ke lè m tounen n ap wè, yon bagay m pral achte pou bebe la, lè m tounen n ap wè madanm, oke sista? Enben oke. M kontan wè w. Enben oke cheri. Bon tati. Ebyen dakò. M kontan wè nou anpil wi. Mwen menm tou cheri. M ap pale avèk mesye a pou nou trè byento sa ap ranje cheri a. Ebyen dakò sista, pa gen pwoblèm. Dakò bebe. Dakò cheri a. M pa ka wè pitit mwen, shit. Ki moun sa? Alo? Sa k gen la Milove, ou poze? Kòman sa m gen bèl pitit, m gen bèl madanm, m pa ka kite yo la. Sa vle di si yon fanm ap dejenere nan men m, m sipoze kenbe l? Bon e pitit mwen m pral bat pou m pran. M konnen, m konnen fò m okipe pitit mwen, m konnen fò m okipe l. M konnen pou m okipe pitit mwen. Antouka e kòb m pral gen, m pral degaje m vin kote w la, m pote kòb ba li pou l fonksyone. M pa t ap janm fè sa, lage pitit mwen. Lage pitit mwen, bagay m p ap janm fè. E yon papa ki panse w ki t ak yon fanm pou lage pitit ou, nan erè w ye. Paske depi se lè w granmoun, timoun nan pral wè w pa t ap fè pou li, li p ap fè pou ou tou. Ya! Sa k repwòch timoun nan pral fè pou ou, sa k repwòch. Ou pa konprann? Sa vle di ke pa di m bagay okipe pitit mwen an, paske okipe pitit mwen an se yon obligasyon li ye, ou konprann? M ka toujou gen pwoblèm ak manman timoun nan, men sa pa vle di m gen pwoblèm ak pitit mwen. M pral pase kote, ou ka rann mwen yon sèvis silvouplè? Ebyen kòm ou ka rann mwen yon sèvis, m ap pase kote w la. Anhan, m ap pase kote w la, dakò? Pa gen pwoblèm, m ap tou vin la wi. M te gentan pral soti al yon kote, m ap tou vin la. Ya, pa gen pwoblèm. Espere m nan 5 minit. Dakò. Shit. Sa pale m pou m okipe pitit mwen. E menm yo menm nan, menm black chat yo. M ap toujou okipe pitit mwen, pitit mwen e pa m. Ya, bon. Sa m ap fè la, m pral met kòb sou mwen la. M al bay timoun. Fèmen sa la. Kòman w ye? Kòman w ye la, Milove? Mami! Mami! Chita. E Milove, men sa k pase. Kòm ou te di ou ka rann mwen sèvis, M vin la, m vin ba w sa, ti anvlòp sa pou w bay Naïka pou mwen pou l okipe pitit mwen. Jiskaske jij la bay si se li k ap kenbe pitit la oubyen se mwen k ap kenbe pitit mwen. E kòm se nèg k ap bay pòz li bezwen, se fotograf li bezwen, m ta swete jwenn yon fotograf. Ou konprann? Sa vle di lè l vini la, ba l sa pou mwen pou l okipe timoun nan, oke? Ricky, ou pa sipoze fè bagay yo konsa. On bagay trè senp nou te ka jere sa. Ki bagay ki senp lan? Li trè senp, Ricky. Si l pa t renmen w, li pa t ap janm di w konsa, men sa pou fè, men sa l vle pou fè pou li. Ricky, repanse bagay yo yon lòt jan. Ou gon bèl pitit avè Naïka. Naïka s on bèl fanm. Li te ka Non, se mwen k lèd la, wi. Non, m pa di sa. M pa di ou lèd. Naïka s on bèl fanm. Li ka jwenn nenpòt nèg. Mwen p ap jwenn fanm. Men li vle viv avè w. Naïka renmen w, Ricky. Ou gon bèl pitit. Rekonpanse bagay yo yon lòt jan pou nou viv ansanm, Ricky. Poukisa w ap fè tout bagay sa yo? Kote Naïka jwenn ide pou m ap bay black chat, pran kabann, zo reken, zo sesi, zo sela. Bon, Naïka menm rive ake m nan poul boure mezanmi. Èske se kizinyè m ye? Men yo egziste, yo egziste, fò w fè l pou li. Si l pa t renmen w, li pa t ap di w pou fè l. Li te ka fè l avèk nenpòt lòt nèg si l te bouzen. Li te ka fè l avèk nenpòt lòt nèg wi paske se sa k gen deyò a. Li renmen w, li gon pitit avè w. Li pa vle pitit la viv san pa wè papa paske pitit la ap panse avè w. Li vle viv avè w, li jis mande w sa k ap fè l plezi an fò w ka konprann li tou. Nan yon relasyon fòk gen sa. Kot sa w pa ka konprann nan? Sa pa anyen, ou ka ranje sa. Pou Naïka ap bat mwen, pou Naïka ap bat mwen, pou zanmi ap bat mwen, met Non, m pa bat ou, mwen jis di w yon bagay. Oh mezanmi, ou pa pran fwèt la Non, non, m pa bat ou, mwen jis mete w alèz. Naïka yon bèl fanm, e li gon bèl pitit, li ka jwenn nenpòt bèl gason pran l. Wi, a e mwen k makak la, e mwen. Non, m pa di, jiska mentenan m pa di w makak, sèlman Ricky repanse bagay yo. Sa, kot Naïka twouve ide moun k ap di fò m bay bakchat pou m bay zoreken an? Ah, na, Ricky, e sa k gen kounye a? M te rive, m te bay, m pa t panse si l t ap rive jiske la. Ah, e pa m jwenn ide a. M pa t panse si l t ap rive jiske la. E pa m jwenn ide a. Sa vle di mare w, si mare w ap dezakata w, fò m fè, fò l dezakata tou, fò m ap pete matris la, e lage matris la atè sou konton. Non, men se sa k genyen. Men lè matris la tonbe, èske se ou ki pral lopital avèk li? Kijan l pral tonbe a? Sa w ap di konsa? Oh, ou poko janm wè kote m. Ah, men ou poko moute sou. Non, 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 matris pa tonbe nan bagay sa yo. M ap travay nan konstriksyon an. Pandan m ap travay nan konstriksyon an, gon fi, y ap montre m nan videyo. Men wi! Men a kontre konsa. W a di se Titanic ti bay ti tang nan k pase a wi. Ah non, Ricky, Mwen m renmen Naïka twòp m pap fè bagay sa yo, bon timoun li ye. N ap bay vye ide. Non, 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 nan sans sa m pa. M pa, ah, e pa m jwenn moun k ap di pou m bay black chat la. Non, non, nan sans sa m pa. Epi ton rizyèz. W ap di pou m bay black chat. Pou m bay zo reken. Si w te zanmi vre, jan zo reken ka touye moun. Non, bon m pa Pou di se zo reken pou m bay. Omwen pou l boure a, m ka konprann. Pou l boure a, jan w t ap di la. Ok. Antoulèka Ricky, mwen m pa vle nou kite. M jis vle ou retounen nan kay la w al jwenn pitit ou. Pitit ou ap mande pou ou. Li bezwen ou retounen repanse bagay yo. M pa janm pa renmen pitanm non, mwen se Naïka m kòmanse pa vle wè ak tout fim pòno li vle moun Non, non, non mwen m vle nou rekonsilye kounya la menm. Kounya m vle nou rekonsilye, m pa nan bagay kòmsi oh bay bakchat bay li paske se sa ki egziste, se li moun nan vle, afè l pou li, li fè sa l vle. Ou pa ka di w pap ba li l. Ah, bay am nan pou Naïka wi. Wi, klalo e pou li ye. Li pou li, ou pa ka di w pap ba li l. M vle nou rekonsilye. Ey pou ni sa lap fè nan kò an. Mwen m kounya la menm m vle nou rekonsilye. M pa nan bagay oh Naïka sesi, Naïka sela. Naïka pa bouzen, si Naïka te bouzen. M pa nan bagay sa menm. Non, antoulèka yo tou repanse bagay yo. E jèn gason ye. M pa panse si w te yon gwo, m panse w yon bo ti gason, tout sa k genyen ki egziste, m panse w te kapab. Ah, depi w bo ti gason, depi w bo ti gason. Cheri doudou, vini non, vini, men mari a mwen l ap fè diskisyon, mwen k ap vini. Salye mari w non. Oh, pitit mwen kòman w ye? Mezanmi ou demake, marye, mezanmi. Mezanmi. Pitanm, e ou pa bo papa, bo papa. Mezanmi, gad kòman pitanm nan chèch. Depi m pale, li pa chèch, y ap pran sak blan chak pitanm pa ka gra. Oh cheri m kontan wè w wi. Non, sèl kontan w kontan. Banm leve la, paske se pa egzanp mwen te vini, banm leve la. Non, non, chita pou nou wè kòman Banm leve la, banm pitit, gad pitit mwen, gad pitit mwen. Lè m la pitit mwen gwo. Pitit mwen gwo, vin chita sou pa kote. Ebyen, kiyès ki fè pitit la mal kounya? Ou menm, se ou k t ap bay konsèy pou fè blag chat, pou fè zo reken. Mwen menm ki, non, ou menm ki pa konn kijan pou jere relasyon ki koz pitit ou a nan sitiyasyon sa. Oh, mèsi maestro de relasyon. Non, si w te konn kijan pou jere yon relasyon. Madanm ou jis di w pou fè yon bagay pou li, m pa wè pou w te nan diskisyon jiskaske w vire kay la. Ki vye bagay w ap regle la? Ok. Ki de bagay? Oh, m panse yon moun tankou w. Ou gentan rankontre nèg black chat la, manman? Cheri, ou menm m ap tann. Ah, mwen ap tann? M pa konn nèg black chat ankò. E sa. Jezi oh, men chay la. Men se pap ka pot chay sa non, sa se ou kap potel, paske chay la se ou ki fèl. Ou pa wè depi lè w ale ou pa wè ke pitit la fini nan menm, ou pa wè ke jan l fini. Ou pa wè eta m ye, ou pa konnen se ou ki te poto mitan kay la, ou chwazi ale. Ou sonje papa w tann. Ou vle papa w tounen nan kay la? Depi lè papa w pa la pa gen moun ki rantre nan kay la. Ok. Antouka Naïka, antouka Naïka m kapab di w eskize cheri paske lè m reflechi tou menm ou ka wè m fini nan peyi a e m gon timoun ansanm avè w sa ka rive ke m pa pran sans sa w ap di yo bon ou konnen chak moun kòmanse lanmou yon fason m pa konn sa w ap di yo bagay black chat zo reken m pa konn bagay sa yo. Ou te ka tann se pa lè ke 3 zè di maten pou ap leve m pou ap di m men sa w bezwen men sa w bezwen paske chak moun ka pase yon move jounen sa vle di ke m pa konn fè sa w ap mande m yo si se madanm mwen ou ye se vre si w te anvi fè l avèk yon lòt nèg ou ta pale ou t ap fè l ansanm avè m fò te chita pitit mwen pou m pale ak chita e m swete ke sa w ap mande m yo. M an mezi pou m fè yo paske m pa konnen yo. M p ap ba w manti, m pa konnen yo. M pa konn sa k black chat la, m pa konn sa k zo reken an. Paske lè m andeyò, lè nou ta pral fè ti kalalou nou, se moute nou moute sou lòt, nou frape lòt atè, nou vole sou lòt. Ou pa konprann non, sa vle di ke cheri m ka pa konnen, m renmen w, m renmen pitit an m. M fini se vre men m tap fè dandi se paske m panse son lòt nèg way pran. Non cheri se Milove m tap pale avèk Milove sa fè lontan ke nou pat wè pandan nou vin wè nap pale tou e de byen nou te vin tonbe de sijè sa li tap pale m de sa mwen menm mwen diw mwen vle l pou m konnen si l bon nan relasyon an. Men se pa nan lòt gason li t ale cheri, ou te mal kite kay la. Ou te vle te vle ou te pataje. Kounye a la pou vwazinaj wè m ap pran malèt ankò, m ap rantre nan kay la. Èske w wè se pou wont? Mwen vle al chèche l cheri, m pa gen pwoblèm m al dèyè l. Ou pral dèyè malèt la? Wi m pral chèche l. Wi si w fè antre nan kay la avèk malèt la pou vwazinaj pa pale nan afè w mèt kite kay la pral dèyè malèt la l ap vini avè w nan kay la. Ou padone m cheri paske ou konnen. Wi m padone w bebe paske m te anvi sa. Eskize cheri. Tout bagay sa yo e ou k mete m ladan. M fè nenpòt fout 3 semèn m pa sikre. M pa 3 cheri. E pa sa m te jis ap di nou men kijan pou nou jere relasyon mezanmi. Bay timoun nan tande. Dakò papi. Ok mezanmi cheri depi avan nèg pa pran. Ooh chat sa nou pral byen dòmi. Cheri black chat la ti black chat la bon. E wap ban mwen aswè a? Ah mezanmi. Bon mwen menm black kochon an map baw. E vre papi. Men si gen black kochon map baw. M pa konnen si gen black chat fò gen black kochon wi. Evre? Nap jere sa tande man. Nou pa nan tout tande man. Nap mande tout moun pou nou abòne avèk chanèl Ricky M 357 lan. Al swiv nou sou TikTok sou Ricky M 03. E cheri. Pa gen kòb cheri. Oh. Oh. Sa bon.